Hello guys, maten an mwen vin pote yon ti videyo pou nou, vin pale ansanm avè nou. Maten an la konsènan de frè, frè lajan nou gen pou nou bay konsènan de TPS la e administrasyon Joe Biden la bay pou kominote nou an. Tankou moun ki gentan gen TPS deja, moun sa yo menm, yo p ap bay frè 50 dola ki se frè TPS la. Moun sa yo sèlman kòb y ap bay se frè bayometrik la ki se anprent lan. Sèlman se kòb pou anprent lan y ap bay ki se 30 dola. Ok. Nou p ap bay frè 50 dola. N ap bay frè 30 dola sèlman n ap bay pou frè bayometrik. Nou konnen gen anpil Ayisyen ki deja gen kat travay yo sou azil yo, ki gen yon kat travay 5 an. Ok, gen anpil Ayisyen ki gen TPS, ki gen yon kat travay sou azil 5 an. Tankou moun sa yo, nou deja gen TPS, nou te gentan gen TPS deja, e nou gen yon kat travay sou azil 5 an, sèlman kòb n ap bay, se sèlman 30 dola kòb bayometrik. Ok, kòb frè 50 dola, nou p ap ba li, paske li free. Paske nou deja gen TPS deja. Se sèlman 30 dola bay, ki se kòb bayometrik. Ok? E pou lòt moun yo ki pral rantre nan TPS la. Tankou moun ki pral rantre nan TPS la, moun sa yo, y ap bay frè 50 dola. Y ap bay frè TPS la ki se 50 dola, 470 dola ki se pou frè kat travay la. Kat travay la koute anviwon 470 dola. Ok? 470 dola ki se pou frè kat travay la. Tankou e moun ki pral antre nan TPS yo, moun sa yo gen anpil tan devan yo. Yo gen anpil dèle pou yo antre nan TPS la. Tankou moun ki te deja gen TPS deja, moun sa yo, yo pa gen anpil dèle. Se prese, fè rapid pou nou gentan enskri nan TPS la. Moun ki te deja gen TPS, fè prese paske nou pa gen anpil dèle, ok? Nou pa gen anpil dèle pou nou enskri nan TPS la. Se sèlman moun ki potko gen TPS, ki pral enskri nan TPS, se moun sa yo ki gen anpil dèle pou yo enskri. Ok? Se ti presizyon sa m te pote pou nou. E pa neglije pataje avèk yon frè, yon sè, yon zanmi kèlkonk ki bezwen enfòmasyon konsènan de TPS la. Pataje ti videyo sa avèk chanèl pa nou ki se Wouko Lakay. Wouko Lakay se chanèl pa nou e pa neglije e pataje, abòne avèk chanèl la paske nou gen anpil bèl videyo ke n ap lage pou nou e k ap vrèman ede kominote a. Pa neglije abòne avèk chanèl la. E mwen di tout moun mèsi ki gade videyo sa e mwen di tout moun mèsi tou ki pataje ti videyo sa avèk yon frè nou, yon sè nou ki ka bezwen enfòmasyon sa yo, ki kapab gen yon ide konsènan de frè lajan y ap bay, paske nou konnen gen move grenn tou ki ka pwofite fè kòb sou nou. E ti videyo sa yo vrèman ap ede nou anpil pou nou kapab jere tèt nou, pou nou konn kijan pou nou depanse kòb nou. Ok, bye bye.